Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou vin avèk yon lòt videyo pou nou fè yon rezime sou live Fantom nan avèk entèraksyon atis yo. Nou konnen ke Fantom fin fè dega sa, fin fè masak sa. Lòt atis yo pap pa kòmante lè w gen yon atis tankou Atros, lè w gen yon atis tankou Master Brain, Baky, tout atis sa yo pale, yo pale de Fantom, yo remèsye Fantom pou sa ke l fè pou rap kreyòl. Ebyen gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la, n ap tounen Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Salut mes amours, se aktris pa w la DS Neyou, jodi a m vin envite w al abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Bravo Haïti Officiel, se gwoup sa k ap fè anpil hit nan moman an la, ou menm ki potko dekouvri gwoup sa, m ta swete w al sou YouTube, make Bravo Haïti Officiel, ou p ap regrèt cheri si w te abòne ansanm avèk chanèl sa. Mezanmi si w se atis ou gen chanèl YouTube ekri nou nan nimewo sa ke w wè anlè a menm jan Bravo Haïti fè l pou pwomosyon chanèl ou oubyen pou mizik ou. Donk Bravo Haïti Officiel sou YouTube se meyè chanèl ki genyen ki fè komedi, ki fè bagay funny epizòd pa gen lòt ankò. Ebyen aktyalite jodi a jan nou te di l la se yon rezime de live Fantom nan kote ke nou pral pale de tout sa atis yo di epi nou menm nou pral fè analiz pèsonèl pa nou. Kisa k pase? Yonn nan reyaksyon ki plis tire atansyon m se Master Brain. Master Brain di bagay la jan ke li a, Fantom, Fantom. Nonm nan demanti Baky epi l reponn Kenny nan yon sèl ti tèt live. M konnen m p ap janm tankou w. M gen 3 bagay m p ap janm regrèt. M te gen chans wè w an pèsòn e menm arive freestyle avè w, ke m te fanatik ou, ke m te konn imite w. Donk, aprè deklarasyon Master Brain sa a, bon, m prèske pa wè ki kòmantè lòt atis kapab fè ki pi enteresan. M prèske pa wè kisa yon lòt moun pral di kòmsi ki parèt pi enteresan paske Master Brain nan tweet li a li tou relate tout bagay yo. An premyè tan, Baky te di rap kreyòl pa gen mèt. Ebyen Fantom reponn li avèk live li a. Kenny te di kiyès ki rete nan rap kreyòl toujou? Donk, nan menm tweet sa, Master Brain di live la, Fantom reponn ankò. Donk, nou pa wè anyen kòmsi de nouvo oubyen yon lòt atis te kapab di, ki te kapab fè yon bon rezime jan ke Master Brain fè l avèk pa l la. Ebyen, nou ta pral vin jwenn avan ke live la fèt, Djakout li menm ki ta pral fè yon tweet, ki ta pral tire atansyon moun, byen ke se aprè li vin fè tout hit sa, kote ke Djakout Number One ekri sou Twitter, li di, Djakout pa gen okenn pwoblèm avèk Fantom. Pou sa k pa t konnen, se Nakens Djakout k ap asiste li nan reyalizasyon live pa l la aswè a. Djakout te dakò sou kolaborasyon sa depi lontan. Donk ann sispann pale, achte, sipòte nou vle rap kreyòl konpa menm tandans lan. Donk, se sa Djakout li menm te pibliye li menm pou l fè konnen ke li pa gen okenn pwoblèm pèsonèlman avèk Fantom. Donk, dayè, olye pou yo ta gen pwoblèm avèk Fantom, mizisyen Djakout Number One ap jwe pou Fantom. Ebyen, Fantom li menm ta pral reponn pou l di, non, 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 avèk tout moun ki pa konprann ke viktwa a se pa yon viktwa sèlman rap kreyòl ke l ye. Fantom di, non, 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 li pa yon viktwa rap sou konpa. Se pa nan optik sa li te fèt, nou vize pi lwen, pi gran. Se yon viktwa pou mizik ayisyen an jeneral. Se yon etap ki franchi pou tout moun monte nivo a. M pa vle ke sèl mwen ki pou fè l. M ap ret tann 20, 50, 100 lòt swiv egzanp lan tou. Respè. Donk, deklarasyon Fantom konsènan moun ki panse ke se yon viktwa pou rap kreyòl, Fantom di non, sa pa sèlman yon viktwa pou rap kreyòl, se yon viktwa pou mizik ayisyèn nan. Pou fè konnen ke mizik ayisyèn nan atenn yon nivo. E nenpòt tandans ke w ta kab ye, kit se rabòday, kit se rap, nenpòt tandans konpa, ou kapab atenn nivo sa. Il suffit ke w travay. E Fantom di l remèsye tout moun, respè pou tout moun nan deklarasyon sa ke Fantom fè a. Donk, nou ta pral vin jwenn yon lòt tweet de Atros ki ta pral felisite Fantom pou l di l, good job kòlèg onorab Fantom, anpil respè. pou kokennchenn travay sa ou reyalize yè swa. Rap kreyòl devan. Donk, selon Atros, e nou konn kijan Atros son nèg ki ouvè, Atros, malgre ke nou konnen ke li nan diskisyon avèk nèg yo, bon, m kapab di diskisyon sa pa vrèman kenbe ankò. Paske lè n ap gade deklarasyon Atros, deklarasyon Fantom, nou prèske wè nèg yo pa gen okenn pwoblèm, Rockfam, Barikad, pa gen bagay mouchwa wouj, mouchwa nwa ankò. Nou plis wè yon lòt mouvman ki ap vini kounya la, kote ke nèg yo vle e fè rap kreyòl yon endistri, kote ke nou ka vann pwodui, nou ka fè tout bagay lè yon atis vini pou nou stabilize atis la, fè lòt bagay ladan l, olye bif la. Nou prèske pa wè bif ankò nan rap kreyòl. Nèg yo ka toujou gen ti kont yo, men bif lontan, mouchwa wouj, mouchwa nwa, batay tout tan, nou pa wè l ankò. Ebyen, nou ta pral jwenn yon lòt pòs de Fantom. Nou konnen ke avan m te di nou sa, se yon rezime sou tout aktyalite, sou tout sa k te fèt yo yè, byen ke m pa t gentan fè videyo a, men jodi a m sezi okazyon pou m fè l pou nou. Mwen bouk, mwen koube m byen ba devan fanatik rap kreyòl, mwen pa t dwe pale ankò, men se pou m montre anpil nan nou ke lè m pale m toujou gen rezon e se mòd moun sa yo ki fè pa ka gen antant ant mizisyen ayisyen. Sa pwouve ke misye te anfas rap kreyòl. Bon, de kiyès l ap pale? L ap pale de yon tweet ke Carel li menm te fè konsènan Nu Look ki di ke Nu Look leve nivo a, Nu Look fè live la byen, men tandiske w pa t janm wè okenn tweet ke Carel li menm te fè konsènan Fantom oubyen konsènan rap kreyòl ki te fè yon bagay ekstra. Ebyen se pou sa Fantom fache, se pou sa Fantom di, fè deklarasyon sa, li mande atis yo, li mande tout fanatik li yo eskiz pou sa, men li te oblije fè nou wè bagay yo jan ke yo ye a. Epi l kontinye pou l di ke misye te anfas rap kreyòl e li gen yon panchan. So, m pa ipokrit, m respekte kapasite chak moun e bay respè ak tout sa yon moun konn fè m pa ka fè. Antouka Abdias Laguerre, mèsi pou rèv sa ou fè m reyalize. Malgre tout sponsò nou te tcheke, te di yo pa nan bagay rap. Men nou fè l ak zong e mwen panse n ap konprann mizik ayisyen pou pi devan. Rap kreyòl pou lavi. Donk, reyaksyon Fantom, se reyaksyon sa oubyen sa ke n sot li pou a la, se konsènan e Carel ki fè yon tweet pou l felisite Nu Look avèk e lòt moun ki te òganize live Nu Look la pou l di yo felisitasyon, yo leve nivo a, yo fè yon bagay ekstra, bagay sa a se yon bagay ekstraòdinè ke l ye. Tandiske menm felisitasyon sa a ke Carel ap bay Nu Look, l ap sesi, l ap sela, li pa, nou pa t jwenn menm yon tweet de Carel pou l ta menm eskize l oubyen pou l ta menm di bon, e Fantom ou fè yon bagay serye, ou fè yon bagay ekstra, m felisite w pou sa. Donk men depi se Nu Look oubyen depi se yon lòt bagay, konpa, misye toujou la. Donk Fantom li menm menm, ki santi bagay la fè l mal, deside fè yon tweet oubyen deside ekri pou l fè fanatik yo konprann men ki vrè vizaj misye, men kijan misye ipokrit, men kijan misye ap blo mouvman rap kreyòl la, men kijan misye kanpe anfas li tout bon. Donk se pa yon bagay, se pa yon bagay jwèt li ye, se yon bagay tout bon. Anpil fanatik panse ke e sa pa t anyen, oubyen Djakout te ka toujou jwe, Djakout te ka toujou fè live li a, men non. Se pou misye moutre w tout bon ke se Carel ki dèyè tout sa k fèt la. Dayè Fantom di w li menm, li pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk Djakout. Dayè, n ap wè, mizisyen Djakout te vin jwe pou li. Donk, li menm ak Djakout pa gen anyen. Men sa k pwoblèm Fantom nan, se jan Carel ap fè ipokrit, se jan Carel li menm gon panchan pou konpa. Depi se konpa w di Carel, tout zizi l gentan bat. Carel gentan mande anraje, enben se sa ki bay Fantom pwoblèm. E Fantom ale pi lwen toujou pou l di ke se menm tip de moun sa yo ki fè mizisyen ak mizisyen pa ka antann yo, paske yo menm depi yo la se divizyon yo vin kreye. Ann imajine w Fantom avèk Djakout pa t gen anyen. Epi toudenkou ou fè bagay sa, sa k pral vin pase? Pral vin gon divizyon, pral vin gon bagay ki pral fèt. Ou pral fè Fantom gen pwoblèm avèk Djakout pandansetan, si yo pa t gen anyen avan, se ou k vin kreye l. Donk se sa Fantom te vle relate, e se rezime sa ke nou te vin fè pou ou konsènan live Fantom nan epi konsènan tout atis ki kòmante tout lòt, gen lòt ki kòmante tou nou pa mete yo paske bagay la ta, videyo a t ap pran twòp minit. Donk pa bliye kòmante, kite avi pa w, kite ide pa w anba videyo a, pataje videyo sa a. Tchaw! Sa. M rive nan yon lopital. Tout lopital yo vin modèn nèt. M annik parèt m antre anndan lopital la, lopital la di men ou malad wi ou menm. Sa k pi touye m nan, gon patnè m k al pase devan yon mòg, mòg la di men ou pa bezwen kontinye mache non, ou mouri deja. E sa m viv ak mo m yo gran. Mwen m poze m tou piti, m vle fon album. Gansly di m ke m vle vann kochon konfiti. Karyè m pap piti, m te vle rap pou site Okay, men m vin rann kont ke menm mond sa pap sifi. Rap sou rad ak bon fanm son bann tèks vid pou mwen. Mwen m fè teknik, tèk chip, rap kondo rele Jet Li pou mwen. M pa vin fè sa moun fè deja non, menm mwen m sezi pou mwen. E m ka fè menm Michel Martelly kite dread li pou mwen. Mwen m pa.